Nwèl la rive, eh, Nwèl la rive, eh, Nwèl la rive. Ok guys, jan nou ka wè sa, se Christmas li. Nwèl la rive, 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 Nwèl la rive. Ok, m bay ase deja. Ann vire nan lòt vibes. Ok guys, jan m di nou deja, Jan m di nou deja, m pase nan yon lòt bagay paske m danse twòp pou nou. So, Nwèl la rive. Nwèl la rive, so m gen kèk ti konsèy pou nou. Konsèy ke m gen pou nou jodi an la, se m konnen ke Nwèl la pap menm jan avèk tout Nwèl ki pase deja paske gen yon maladi deyò a k ap bay pwoblèm. M konnen sa. But pa bliye ke anpil moun mouri pandan ane a. Anpil moun mouri pa gentan wè Nwèl sa. Ok, yo mouri yo pa gentan wè Nwèl sa lan bagay epidemi sa. So, ou menm jodi a ki gon chans pou wè Nwèl la. Pou rive lan Nwèl la. Ou konn sa m ka di w? Di Bondye mèsi. Di Bondye mèsi paske anpil moun ta renmen nan plas ou. Ou konn ki valè moun ki ale pandan bagay epidemi sa a? E pa de grenn moun non k pa ale. But nou menm Bondye fè nou gras, nou la e nou la n ap wè 2020 o non de Jezi. N ap wè 2021 o non de Jezi. Se pou met sa nan tèt ou ke, se pou di ke, se pou pwononse sou tèt ou, pou di w ap wè 2021 e w ap wè plizyè lòt ane k ap vini o non de Jezi. Paske gen anpil moun ki ta renmen nan plas ou. Ya, kè m kontan. M ka panse, nou ka panse kè m, o, gade jan kè m. Of course kè m kontan. M pa malad, m pran nouvèl tout moun Ayiti, tout moun anfòm, manman m, papa m bò kote m, pitit mwen anfòm, tout moun trè byen. Of course kè m kontan. Poukisa pou kè m pa ta kontan? Fò kè m kontan. Se menm jan pou nou fè tou. Se pou kè nou kontan. Menm si nou pa gen anyen pou nou manje. Menm si nou pa ta gen anyen jou Christmas lan pou nou manje. Se pou kè nou kontan paske fò met lan tèt ou gen moun ki ta renmen nan plas ou men ki pa lan plas ou. Yo gentan ale deja depi lan kòmansman ane a. Tout pandan ane a moun ap mouri nan bagay epidemi sa ki rele kowona a. But ou menm, Bondye fè w gras ou la, se pou di Bondye mèsi. Se pou di Bondye mèsi e rejwi menm si w pa ta gen anyen pou met lan vant ou. Jan m di nou deja, Christmas la pap menm jan avèk Christmas ki te la deja paske anpil moun, anpil moun, gen moun ki mouri, kè yo pap kontan paske y ap chonje moun nan pandan Christmas la. Ou menm, ke tout fanmi w la, ou pa wè yon moun ki mouri pandan maladi sa, se pou w rejwi avèk yo. Menm si ou pa gen kado pou pote pou yo, menm si ou pa gen kado pou bay, oubyen yo menm tou yo pa gen kado pou yo ba ou, rejwi ansanm avèk yo paske ou beni. Dèske w ka wè Christmas la, ou beni. Dèske ou ka rive mwa desanm nan, ou beni. Paske gen anpil moun ki pa rive mwa desanm nan. So sèl konsèy m ka ban nou, se pase moman avèk fanmi nou, ok? Priye Bondye, di Bondye mèsi, menm si pa gen kado pou nou share, menm si pa gen manje pou nou manje, pase moman avèk fanmi nou, ba yo love, ba yo lanmou, paske ou wè jodi ou pa konn demen. Anpil moun ki te la ane 2019 la, ou pa t konnen ane 2020 sa ou pa t ap la. Se sa pou met nan tèt ou, paske tout moun wè jodi, men pa gen pèsonn moun ki konn demen. So se sa m ka di nou, bay fanmi nou tan nou, mennaj nou, mari nou, pitit nou, kèlkeswa moun nou genyen an, ba l tan nou, fè l konnen kijan nou renmen l, fè l konnen ke li enpòtan, yo enpòtan pou nou, e yo menm tou yo ka santi ke yo love. Pandan w ap fè tout bagay sa, pa bliye, kowona toujou la. So, make sure ke ou kouvri figi w, ok? Ou kouvri figi w lè w ap soti, si w gen yon vire w ap fè, rete lwen moun, pa rete pre moun, rete 6 feet apart, so that ou ka still toujou prevent. Anpil moun, yo pran pòz yo tough. Lè yo di yo mete mask, yo fache. Gen anpil moun ki goumen, gen moun menm ki menm rale bagay pou fè moun mal, pou fè moun mechanste, al nan store kraze bagay moun paske yo nan store a, nan pòt store a, yo di, si w pa gen mask, pa antre. Sa se moun ki pa edike, moun ki pa t al lekòl, moun ki pa gen konprann. Ok? Paske si yo di w mete mask, se pou ka pwoteje yon lòt, se pou ka pwoteje tèt ou tou. Paske yon lòt gen dwa pa met mask, epi ou menm, ou mete, epi tèt ou pwoteje. But si yon lòt pa mete, ou menm ou pa mete. Mezanmi, kòman bagay lan ye? Bagay la pa bon. So, se pou nou tande, ok? Lave men nou souvan, pran swen tèt nou, rete pwòp. M konnen anpil nan nou, bò, sitou pou bò isi a, moun yo pa gen tan pou yo fè travay lakay yo vrèman, but gen nan san yo menm pou yo pa fè travay la. Rete pwòp, rete pozitif, priye, kouvri vizaj nou, e itilize hand sanitizer, epi rete 6 feet apart, epi konsa n ap pase yon bon Christmas, e n ap rantre nan 2021 avèk viktwa, paske nou gen Bondye, nou gen bwa dèyè bannann nou, jan moun yo konn di a, Bondye dèyè bannann nou. Se sa pou nou met nan tèt nou. So, jan m di nou deja, kè m kontan, kè m ap toujou kontan, paske Bondye fè m gras, tout fanmi m trè byen gras a Dye, m pa gen okenn moun ki enfekte nan bagay kowona, m di Bondye mèsi. Se menm jan pou nou menm tou ki pa gen moun nou ki enfekte, oubyen ki te gen moun nou ki enfekte, epi tou moun nan geri. Se pou nou di Bondye mèsi, epi pou nou rantre nan 2021 nan, nan 2021 avèk yon viktwa, avèk yon kè kontan. Pou nou, lè Christmas lan la, se pou nou pase l avèk tout fanmi nou. Ak kè nou kontan, di Bondye mèsi, menm si pa gen kado, menm si pa gen manje pou nou manje. Se sa m te pote pou nou jodi a. Nou konn sa li ye deja, se Fann Fab, Fabela Fab sou tout rezo sosyo, kèlkeswa kote w klike, depi w ale sou Instagram, ou klike Fann Fab, Fabela Fab, w ap jwenn mwen. E Facebook, w ap jwenn mwen. Bon, tout kote, paske se yon sèl non m itilize. So, pa bliye, abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo, pou nou ka jwenn plis konsèy Fann Fab ap pote pou nou. Ou nou konnen, pwofesè nou. So, m ap toujou ret pwofesè nou, kèlkeswa jan sa ye. So, pa bliye, abòne a chanèl la, kite kòmantè nou, epi pataje pou lòt moun ka abòne a chanèl la, konsa mwen menm pou m ka pote plis videyo pou nou. So, m renmen nou tout, jan m di nou deja a, m renmen nou tout. M apresye nou e m p ap janm pa renmen nou. So, pase yon bon Christmas, ok? Epi degaje nou antre nan 2021 avèk yon gras, avèk yon benediksyon, avèk yon viktwa. Bòn ane 2021. E m di Bondye, e m di Bondye ke 2021 an, m kwè ke li p ap menm jan avèk 2020 an. Li p ap menm jan avèk 2020 an. Se menm bagay la pou nou met nan tèt nou. Ok? So, fè Bondye konfyans, epi priye, rete safe, pwoteje tèt nou, konsa n ap viktori menm jan, paske Bondye dèyè bannann nou. Si w ede tèt ou anvan, Bondye li menm ap ede w. Ou pa annik chita ou di konsa ou Bondye ap pran swen m. Non, se pou w fè premye pa, epi Bondye li menm ap pran rès la an chaj. So, rete beni, nou konn sa li ye deja, m renmen nou tout, e m apresye nou tout. Mèsi bokou, paske nou te chita pou nou tande. Ooh, of course ke m kontan. Bye!. Hey guys, pase tcheke video m yo jodi an, nan YouTube channel mwen Fun Fab Fabiola Fab, nou konn sa li ye deja sou Instagram mwen sou Facebook. So m pa ka tann pou m wè n al ban m love lan. Thank you so much. Subscribe and share.